Bonjou tout moun, bonswa tout moun, kòman nou ye, sa k ap fèt? Mwen gen lontan mwen pa fè sa, ebyen aswè a la gen yon nouvèl tèt chaje ki tonbe, se yon nouvèl ki vrèman tris, yon nouvèl ki kapab sekwe tout nasyon an ankò. Menm jan avèk prezidan Jovenel Moïse ki te mouri, asasinen lakay li, ebyen se konsa nou genyen Eric Jean Baptiste Père Letènèl ki tonbe anba bal bandi. N ap pale de ti mesye, ti makak yo, ebyen mesye yo krible, touye, asasinen Pè Letènèl Eric Jean Baptiste. Pou le moman la, misye nan mòg. Sa fè kèk tan nou tande pale de ti mesye ti makak yo, ebyen nèg yo, yo menm, yo pa manje anyen ki frèt. Nèg yo pa nan jwèt, nèg yo se krim y ap fè, e Ayiti gen anpil, anpil, anpil nèg ki ap asasinen moun, touye moun, nenpòt jan yo vle. Ki vle di san pa vle di anyen pou Ayisyen, touye yon moun, vide yon moun atè, pa vle di anyen pou Ayisyen ankò, Ayisyen pa sezi pou lanmò, Ayisyen pa sezi pou anyen. Se tris sa k rive a, se grav sa k pase an, ebyen, èske Ayiti pral korije, èske gouvènman pral di non, non sètase, non, gouvènman p ap fè anyen, paske menm gouvènman an, anpil fwa se yo menm menm ki ap finanse bandi. E se yo ki ba bandi lajan, dèfwa se yo menm ki lakòz bandi jwenn zam, dèfwa tou se yo menm ki pa vle, se yo menm ki al libere bandi, se yo ki di tèl bandi e men lapolis pa vin dèyè w la, soti la, se menm leta ankò ki ap negosye avèk bandi, e ou gen pou wè se menm leta ankò ki ap fè biznis avèk bandi, e se menm leta ki ba biznis, ki ba bandi biznis. Pè Letènèl. Ebyen, Eric Jean Baptiste ki tonbe avèk tout yon sekirite l anba bal bandi yo. E ban m raple nou ti pati sa si nou bliye l. Nou sonje te gen yon epòk tou, te gen dosye pitit Eric Jean Baptiste non yo te site nan dosye kidnaping. E te gen gwo toule kote misye t ap kouri, lapolis t ap kouri dèyè yo, eksetera. Yo te menm fè konnen lapolis te tire dèyè machin nèg yo. Pèp la t ap kouri, ap eseye sènen ti mesye yo nan dosye kidnaping. Ebyen, nèg yo te rive, y al nan komisarya, yo rete nan komisarya. Ebyen, jiskaske Guerrier Henry te vin avèk Eric Jean Baptiste, yo te al nan komisarya. E Guerrier Henry pa t ba jounalis posibilite pou poze misye kèk kesyon. Okenn kesyon. E ankò tou, kèlke jou aprè, te gen premye minis Jouthe Joseph. Li menm li te fè konnen ke pitit Eric Jean Baptiste pa gen anyen pou wè avèk kidnaping. E pa bliye tou, te gen anpil moun ki te kanpe bò komisarya, ebyen moun sa yo, yo te vle pran timoun yo, ebyen yo te vle touye yo. Men, sa pa t rive fèt, mèsi Bondye, konprann, sa pa t rive fèt. Èske ti mesye te nan kidnaping vre? M pa ka di wi, m pa ka di non. M pa asosye yo, m pa zanmi yo, men se sa k te rive ti mesye sa yo, yo te pè pou lavi yo paske pèp la te vle pran yo pou te touye yo menm kote an. Eskize m si nou wè vwa m konsa, e nouvèl la, li bonè tou, ann di ke li yon afè de 1 è, 2 è di maten la, pandan m ap pale ansanm avèk nou la. Ok, mwen gen lontan mwen pa poste yon seri de foto, foto kote moun ap touye moun, bandi ap touye bandi parèy yo, videyo kote bandi ap touye moun, oubyen foto bandi ki mouri, eksetera, paske mwen menm mwen twouve sa yo pa fè sans. E ni videyo kote moun ap met, Ayisyen ap mete dife sou moun tou vivan, tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. Mwen twouve bagay yo trè ridikil, Ayisyen vin pa pè lanmò ditou, Ayisyen avèk lanmò se kòkòt ak figawo. Enhen. Yo touye moun jan yo vle, yo rache moun jan yo vle, peyi a vrèman, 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 vrèman degrengole nan tout sans, nan tout nivo yo kapab panse. Se sa k fè ke peyi a gen anpil, anpil Ayisyen ki pa ale nan zòn lwès la menm. Si moun ale se nan Pòtoprens lan pou l ale, ebyen franchman anpil, anpil dyaspora pa ale la, anpil dyaspora pè desann Ayiti akoz de pwoblèm ensekirite sa ki ap vale teren. Pandansetan, gen Kanada, Etazini avèk Lafrans ki ap jwe avèk Ayiti. Y ap ranse ansanm avèk Ayiti, y ap pase Ayiti nan tenten. Nan ti moman, Pèp ayisyen fin kontan, yo tande pral genyen fòs etranje, fòs militè ki pral debake an Ayiti, pral goumen avèk bandi yo. Ebyen, n ap swiv, anyen pa rive. Politisyen k ap pran pòz nasyonalis yo, patriyòt yo, ebyen se menm bagay pou yo menm tou. Ebyen mesye yo, yo menm yo kanpe an kwa, non, non, fòs etranje pa dwe debake nan peyi an, fòs etranje pa dwe vin nan peyi sa ditou, yo pral vin imilye Ayisyen, ba Ayisyen kout bòt, ba polisye nou yo kout bòt, kout pye, kout pwen, kalòt, mete yo kouche tèt anba, oubyen fas atè, epi mete pye sou kou yo. Ebyen yo tout di anpil pawòl. Pandansetan, sa fè dèzane, dèzane ke Ayisyen ap pase Ayisyen nan tenten. Nou kapab di w ke Ayisyen kolonize Ayisyen. Wi, Ayisyen, lontan se te blan ki te konn kolonize Ayisyen, oubyen Ayiti. Ebyen, nan moman sa la, se Ayisyen ki kolonize Ayisyen. On pakèt politisyen rabi, radotè, ransè ki pa vle pou peyi a avanse. Mwen menm mwen, pèsonèlman, mwen rete kwè, kèlkeswa politisyen ki gen nan peyi Dayiti, yo tout gen gwoup gang pa yo, yo tout gen gwoup bandi pa yo ki kanpe dèyè yo. San ke mwen pa bezwen nome non pèsonn moun, men mwen pa kwè ke gen okenn politisyen an Ayiti nan moman ki pa genyen gwoup bandi l ki kanpe dèyè l, ki kont, men ki mache ansanm avèk li. Li vrèman enposib. Paske tout kote w vire se gang. Tout kote w rive se nèg ak zam. Tout zòn an Ayiti nan moman prèske tout ti zòn, menm ti pwovens ke w pa ta panse, yo tout gen nèg ak zam nan yo k ap fè lòbèy. Menm nan ti match foutbòl ki gen nan pwovens yo, lè w tande match la fini, w al gade yon match, match la fini, a nenpòt ki moman, kapab genyen yon derapaj kout bal. Wi, sa yo pa soti nan nouvèl, paske nouvèl yo rete konsantre nan Pòtoprens lan, men sa pa vle di ba yo pi fasil nan pwovens yo tou. Ankò, nouvèl la se nouvèl de Eric Jean Baptiste ki tonbe anba bal aswè a menm. Ebyen bagay yo pa fasil nan peyi an. Ou kapab tande nenpòt ki moun tonbe anba bal. E ankò tou fò n pa bliye Félix Badio ki te soti yon odyo la, bagay tèt chaje, bagay terib, kote li menm li fè gwo menas avèk anpil moun. E alon ti peyi, alon ti peyi. Misye di de bagay tèt chaje, mwen tande l, mwen poste l pou nou menm, nou tande l tou. E n a konprann bagay yo jan nou vle konprann nan. Èske Etazini, èske Lafrans, èske Kanada, se pa jwe y ap jwe avèk Ayiti? Nou menm tou, nou gran timoun, depi n ap tande politik Ayiti, nou kapab konprann. Ankò, fò n pa bliye tou ann Ayiti, bagay la vin tèlman grav, lekòl poko janm ouvè. Pandan ke nan tout peyi, lekòl ap fonksyone. E sa vle di ke ti Ayisyen, Ayisyèn nou yo, timoun yo, yo pral pèdi yon lòt ane eskolè ankò. Yo deja pèdi l. E sa k pi grav la, tout papa, tout, ann di tout paran yo, yo deja peye pou timoun yo al lekòl. Men peyi a pa lakòz timoun ale lekòl. Sa se yon rans li ye, sa se yon tchanpan li ye, sa se yon dezòd li ye pou timoun pa ka al lekòl. E chak fwa gen pwoblèm nan peyi a, chak fwa ti politisyen, ti visye sa yo, politisyen visye sa yo, yo gen pwoblèm avèk yon gouvènman oubyen gouvènman gen pwoblèm ansanm avèk yo, pandan se menm yo menm nan k ap fè lòbèy yo, ebyen sa yo fè, yo kanpe, se lekòl yo menase. Se avni timoun yo yo menase, se yo menm ki pa ka al lekòl, se yo menm k ap pi sòt, se yo menm ki pa ka, tankou timoun nan ka gen 20 tan, oubyen 15 an, 16 an, li pa ka ekri, li pa konn ekri, li pa konn atikile, li pa ka pale, li pa ka ekri yon fraz, li pa ka fè yon matematik. Poukisa? Se akoz de vye politisyen sal, santi kri, santi di, kowonpi sa yo ke nou genyen an. Pa gen oken politisyen an Ayiti ki an favè elèv yo. Non, se pa vre. Se pa vre, se pa vre, se pa vre. Paske tout nèg se blofè yo ye, Tout nèg se ransè yo ye, pa gen nèg ki kè de timoun Ayiti yo. Se tris, se tris sa k ap pase nan peyi an. Ankò Félix Badio sot di nou sa, pral gen sa k ap, pral gen san k ap koule nan peyi sa, pral gen moun k ap tonbe. Ebyen, pawòl la kòmanse tounen verite. Antouka, nou konnen ti makak yo, ti mesye yo, y ap fè dezòd lontan. Gouvènman konnen sa. Gouvènman pa nan goumen avè mesye yo. Nèg sa yo kontwole zòn yo. E jis kote nèg yo ye la, lapolis pa ka fè anyen. Lapolis ankò tou pa gen taktik. Yonn nan rezon ki fè anpil moun oubyen ap viktim nan peyi an, ki fè ke yo pa, leta oubyen gouvènman oubyen lapolis pa ka deloje oubyen kraze anpil gwoup bandi. Se pa senpleman asosyasyon ke yo gen avèk bandi yo, se ke fòs la pa gen taktik. Nèg yo pa gen taktik. Nèg yo mal fòme. Nèg yo san taktik. Lè w tande lapolis la al nan baz, al goumen avèk bandi, se bagay terib, se kòmsi nèg yo pa t janm pran oken fòmasyon ditou. Nèg yo pa bon ditou nan sa yo rele taktik. Non, yo pa gen sa. Yo pa gen sa, yo pa gen sa, yo pa gen sa. Ankò, li bonè, li granm bonè, n a jwenn rès nouvèl la pandan jounen an. Vwa m pa bon, m fatige, mwen gen dòmi nan je m, ebyen, n a pale. Mwen poste sa pou nou menm, se sa m te vle di nou, se ke Eric Jean Baptiste, misye tonbe anba bal ti mesye yo. Ebyen, nou pral gade sa gouvènman pral di, yo pral di kondoleyans kòm toujou. Kòm dabitid, se kondoleyans a fanmi an. Ankò, fò n pa bliye Mikaben mouri, e se tris, Mikaben, atis pa nou an, atis peyi nou an, misye tonbe a Pari, yon kriz kadyak, se sa yo di. Ebyen, sa byen fè mal. Alon lavi.